Jimmy, m pa konnen w. Nou se yon gwoup ansanm sa fè lontan, bon, m respekte w, ou respekte mwen, men m konn anpil moun sou gwoup la. E m konn istorisite gwoup la tou. Mwen menm mwen se Jean Sinel Saint Just k ap pale, èske w konprann mwen byen? Nan vi pa m, m pa janm fè manti sou moun. Petèt anpil moun ka gen pwoblèm ansanm avèk mwen paske m se yon karanbouk gran djòl, m se yon nèg mwen menm m ap lage l jan l ye a san filtè, èske w konprann mwen byen? Anpil moun nan peyi an, yo pa sensè, yo pa viv nan transparans, so yo kapab toujou gen pwoblèm lè m lage yon verite. Men m gen 3 kesyon m ap poze. Al gade orijin Netty, al gade orijin Claude Joseph, epi al gade ki rapò Netty te devlope avèk Claude Joseph. Mwen menm sa pa enterese m fanm a gason k ap koupe oubyen gason a fanm k ap koupe. Sa pa enterese m mwen menm. Paske se yon bouzen m ye mwen menm, sa pa enterese m. Tout moun konn sa, je bois, je bois ma grog, je vis ma vie, j'attends ma mort. This is bullshit, ok? Men al gade 2 bagay sa yo m di w la, epi mennen yon envestigasyon, mennen yon envestigasyon. Gade 2 3 semèn avan Netty mouri, e nan sikilasyon Netty, e sikilasyon Claude Joseph, ki kote yo te konn ye? Ok? Al gade sa. Enben frè m ban m di w bagay, mwen menm m ap di l. Nou pa vle di verite a, n ap kase fèy kouvri sa, Sen Jis di l aswè a. Men Netty te konn Jovenel pral mouri, paske Netty te wè yon mesaj sou laptop Claude Joseph kote pawòl la te gentan pale. Èske w konprann mwen byen? Jodi a n ap pran pòz inosan nan la repiblik, n ap akize tout moun, n ap akize moun ki sensè, n ap akize moun ki gen diyite, n ap akize moun ki gen konsyans. Mesye li lè pou nou sispann. E mwen menm fò Netty jwenn jistis nan peyi sa a. E sa w wè m di w yo la, Si vrèman vre mentan gen jounalis k ap fè envestigasyon nan peyi a, al ankete sou sa m di a. Se pa raketè non. Bon jan jounalis k ap fè envestigasyon, al ankete mentan sou sa m di a. Pi devan, si se manti m t ap fè, mwen menm mwen pare pou santans k ap vini pou mwen an. Jean Senel Saint Just ki t ap pale. Bann motherfucker, bann vakabon, bann sanzave. Nou pa gen anyen peyi ke nap regle se detwi moun, tiye moun, vann dwòg, fè kidnaping, ou konprann, pa gen anyen kap regle. Bann sanzave kote nou ye. Fout lage verite atè a, paske m gen 2 semèn map mande pou nou banm pale, nou pran pòz nou pa konprann. Nou pran pòz nou pa okipe mwen. Nou pran pòz men tan san w ryen ke ryen men tan ki vle pale a. M pa yon ryen ke ryen. So mwen menm m fè yon silans, m fè yon kanpe men m se yon nèg ki nan politik, m fè politik men tan tout nèg konn sa. M se yon ansyen kandida pou depite pou sikonskripsyon Okay avèk Île-à-Vache. M t al nan eleksyon, m pèdi e m gen anpil zanmi men tan sou gwoup la la ki konnen sa. E m gen kòlèg ki te nan eleksyon ansanm avèk mwen ki sou gwoup la la, èske w konprann mwen byen? Men kòmsi m ta di w nou pran Jean Senel Saint Just, lè l di yon bagay men tan se yon ti vakabon. Mesye m gen pawòl pou m pale nan peyi a tande, bann mòdèfòkè, bann sanzave, bann vòlè. Fèmen bèk nou si n pa gen bagay serye men tan pou nou pale. Sispann pale kaka nan peyi a. Paske maten, midi, swa, depi l jou, nou monte sou yon gwoup, n ap pale fatra, n ap pale kaka. Men tan ryen de serye men tan ki va itil la repiblik. Mwen pale bagay ki pou itil la repiblik. Mwen pale bagay ki pou retire peyi sa nan labou santi ke l ye a. Mwen pale bagay ki pou fè peyi sa rale yon souf avèk pil jèn ayisyen, ayisyèn, konpatriyòt nou yo k ap leve men tan pati men tan kite peyi a. Mwen pale yon bagay pou kidnaping nan kanpe. Ok? Sispann, bann motherfucker. Bye bye.